Hello, hola, bienvenida, welcome, bem-vindo. Et oui la famille, on se retrouve pour de bonnes choses, pour de nouvelles choses, comme toujours. M gen pakèt bann zanmi brezilyen k ap reklame ki di m ke m pa janm poste videyo an pòtigè. Ok, tenho vários dos meus amigos reclamando que eu nunca postei vídeo em português. Hoje, o foco desse vídeo é a minha reação ao ver algumas fotos antigas minhas. E na verdade, meus amigos, eu amo muito vocês, mas eu não gosto de gravar vídeo em português. Enquanto que vocês estão reclamando, aí eu tô fazendo isso. Mas eu começo em português, eu não vou finalizar meu vídeo em português, por amor de Deus. Tá bom? Aí é isso. Se inscreva no meu canal e adiciona o sininho. Wi, wi, timoun yo, m oblije sot tradui sa m sot di, se paske y ap reklame ke m pa janm fè videyo an pòtigè. E yo gen rezon yo. Yo gen rezon yo. Ok, jodi a m vin reyaji avèk kèk foto, ansyèn foto m. Wè ou menm sou kouman w pral ri? Bon m di w. Fè yo wè w. Mwen m pa wont, m pa sesi pou m montre men foto m, sesi sela se lòt. Bon, ou menm sou kouman w pral ri, fè yo wè w. Sou kouman w pral ri, gade m ap challenge nou nan videyo, m ap vin fè yon lòt videyo ankò pou m di, pou m site kèk non moun ki pral ri m. Ok? Donk, an nou swiv avè m premye foto a. Ok, kounye a m konprann poukisa ke, alò si nou byen swiv n ap wè poukisa ke gen anpil moun ki di ke m pale sou lang, gen ki di ke m pa pale sou lang. Pa kont mwen menm m pa konnen, m pa konn si m pale sou lang, si m pa pale sou lang. Men si nou te byen gad foto a n ap wè ke m te tete lang. M te tete lang, e gad bouch mwen. Gen lè sa k fè bouch mwen pandje. Li gate fòm bouch mwen, wè. E di nou wè jan bouch mwen pandje, men, men. Men wè bouch mwen men. Bagay la pandje. Oh! Ti foto sa, nan ki klas m te ye? Premye ane kinder, si m pa twonpe m, epi yo mete m chita pou yo fè foto a. M move kou kong. Lè sa mezanmi, sa m te genyen? Se sur, manmi m pa t ap kite m al lekòl la tou grangou. M pa t grangou. M pa konn sa, genlè move jan m te genyen menm. Franchman. Sa, m gade m wè fotograf la te vin lekòl la, epi pwomosyon m t ap fè foto. Donk nou fè foto pwomosyon epi nou fè foto endividyèl, epi l te pran ti foto a m poste m trè jantiman, la fille à maman, la fille de Dieu. M poste m trè jantiman pou m fè ti tèt foto a, ok. Donk se sa, lepòk kote m te lekòl. Ah wi, m sonje, m sonje egzakteman, m sonje. Ti foto sa, lè sa m t ap jwe yon wòl, m t ap entèprete youn nan 4 evanjelis yo. Wi, Jan, si m pa twonpe m, wi, wi. Donk yo mete, yo mare tèt mwen, yo mete bab, eksetera. Sa, se yon foto m gade mwen, m te, alò, m te renmen danse. Pli presizeman fòlklò. Lè sa m te nan mwayen 2, epi lekòl la te fèk ouvri, si m pa twonpe m. Donk se te nou menm ki te ki te pi gwo, ki te nan pi gwo grad, ki te nan pi gwo klas. Donk, li te fèt pati fondamantal, aprè sa yo vin mete, m pa konn si kounye a yo mete segondè. Ok, etan done ke se te nou menm ki te pi lwen, donk yo chwazi ke lè nou ap fè mwayen 2, nou desann sètifika pou nou ale nan etid segondè, tout sa. Epi yo te fè yon ti fèt. Donk mwen j'étais la reine. M t ap danse yon ti fòlklò, bagay sa yo. Ah! Oh! Ceci n'empêche pas cela. Ou ka gen plizyè talan, sof ke se konn kòman w ap itilize yo. Ou pa konn demen si Dye ve ki, avèk kiyès ladan ou pral pèse. Ok, donk m konnen n ap ri m la. Ok, ou menm fè yo wè w, fè yo wè w, si w kapab. Fè menm jan avè m si w pa pè. Mezanmi oh, tèt chaje. De tout fason, èske nou te renmen ti videyo a? Nou te renmen? Menm mwen m ap gade l, m oblije ap ri paske kanmenm gen moman rive, ou gen de kèk sitiyasyon, ou oblije retounen nan ti foto sa yo pou al pèdi tèt ou, pou al griyen dan w. E ou menm k ap griyen dan w sou mwen, gade, pa kite m site non w. Paske m ka site non w. Èske w ka fè yo wè w menm pou yo wè kòman w te ye, si w te bèl? E silteple, pou jèn gason te konn di m, ki te konn di nou lèd, jèn fi ap joure jèn fi lèd, pou malè w. Paske lè timoun nan grandi, ou pa konn kòman l ap grandi. Ay, timoun, èske m mèt tagèt kèk youtubè? Non, m p ap fè sa. Men kanmenm, si yo gen konsyans, y ap fè menm jan an tou, ok? Donk, se te tout ti foto sa m te gen pou nou. Pa bliye abòne sou chèn nan. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen. Alò, si w se youtubè osi, ou sinon, ou pa youtubè, donk ou ta renmen ke mwen abòne sou chèn ou an, just abòne sou chèn mwen an, kite mesaj pou mwen, epi mwen fè sa pou ou, vice versa. Dakò? Donk se youn ede lòt, etc. Ok? Donk se sa, m byen kontan te pataje ti videyo sa avèk nou. Nou wè lè m di nou pafwa m rete m pale vit la. Gad jan m sot lage yon vitès. Èske n konprann sa m te di a? Ok, mwen byen kontan te pataje ti videyo sa avèk nou. Abòne sou chanèl mwen an, m ap vini pi plis. So mwen an kouran, si m pa kouri fè sa, semèn nan n ap rete san. Dakò? N'oublie pas que je vous aime, je vous aime beaucoup et bizou m yo toujou la..